Sa moun, e ou pral konprann plis apre ou wè jan nou fè yon mezon avèk sistèm sa, e ou travèse yon tèt pòt oubyen tèt fenèt yo, e kijan nou manyen fè a anndan blòk, paske nou fèk te genyen yon post sou Facebook, e yon moun, e li se yon foto yon fenèt, e li kòmante, li di, oh, li pa gen okenn poud, pa gen okenn fè, men li pa konprann sistèm sa nou itilize. Men sistèm sa pa resevwa okenn krak pandan yon tranblemanntè. Li se yon vrèman bon sistèm pou Ayiti, vrèman bon sistèm. Li rapid, li solid nèt, e li vrèman son, e li bèl tou. Sistèm sa, tout travay jeyan sa te fè anvan 14 out, pa gen youn ki gon fisi pandan 14 out. Se menm sistèm sa ki itilize. Men, m di nou nan yon mi kay, li pa bezwen mete beton anndan tout blòk yo. Ou wè sa, nou mete beton anndan tout blòk yo paske se anba tè nou ye. Men lè nou sou tè, n ap fè yon mi, nou pa pral bezwen mete beton anndan tout blòk yo. Nou bezwen mete fè yo toujou chak 16 pous. Li di w konsa, gen kote Ozetazini, yo ka deside mete yo pi plis. Sa vle di, pi plis, gen dwa mete yo chak 24 pous. Men, si yo mete yo chak 16 pous oubyen chak 24 pous, se anlè nou ye, y ap bezwen mete beton sèlman kote ki genyen fè nan blòk la. Yo p ap mete beton kote ki pa gen fè a. Oubyen chak dezyèm twou, youn, de. Tanzantan nou mete li plis. Nan Ozetazini, nou gen kèk mi, nou sèlman mete yo chak 4 pye. Sa vle di chak sizyèm twou. Sa vle di 4 pye, se youn la, youn la. Ou konprann? E ou kontinye konsa. Sa yo nou mete chak 16 paske li anba tè e li kenbe fòs pou ti tan. E nou pa t vle okenn pwoblèm avèk mi a lè nou kondwi anlè la avèk yon machin pa dèyè mi sa. Paske yon mi kapab senpleman panche si ou pa gen bon fòs.